Bonswa madam. Bonswa chè kliyan. Kòman nou kapab ede w? Yon depo m vin fè silvouplè. Konbyen kòb w ap depoze? Yon depo de 2000 goud. Pa gen pwoblèm. Oh. Madam, m jwenn yon mesaj la, sa mesaj la di? Oh, ou pa okouran de gwo tiraj ke Natcom ap fè a, ki rele Ou se yon milyonè? Nan okazyon 13 egzistans Natcom nan peyi Dayiti, Natcom ap òganize yon gwo tiraj kote li pral bay 6 milyonè nan peyi a. Soti premye septanm pou rive 26 desanm, chak fwa ou fè depo, ou achte plan oubyen ou elaji kont ou, w ap resevwa yon kòd chans k ap pèmèt ou patisipe nan. Sa w di m la a? Sa vle di chak tranzaksyon m fè m ap jwenn yon kòd? E se pa sèlman sa, Natcom ap bay 100 jiska 50 mil goud ak anpil lòt kado ankò. Natcom ap bay plis pase 13 milyon goud nan peyi a. Natcom sa serye! Ya. Donk ou menm ki poko fè depo, ou menm tou k poko elaji kont ou, pwofite fè sa pou w ka youn nan gwo milyonè ke Natcom ap bay yo. Jan m wè a la m deja milyonè wi. Ok madam, mèsi. Pa gen pwoblèm chè kliyan, a la pwochèn. Brother, m gon bon nouvèl pou ou la brother. Natcom pral fè 6 milyonè. Ah, ou konnen, m deja youn nan milyonè yo.